Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m vini avèk kèk ti opsyon WhatsApp mizajou, WhatsApp fèt ajoute. E tèlman gen plizyè, m pap ka fè tout. Donk, si nou ta bezwen konnen lòt yo, na fè kòmantè anba videyo sa pou nou di ke nou bezwen wè plis mizajou. Donk, pou videyo a pa twò long, n ap kòmanse. M ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan epi ki pataje videyo yo. N ap kontinye travay la, ok? E sa m pral montre nou jodi a, m pral montre nou, m kwè tout moun konnen e tande ap pale de entelijans atifisyèl, sa yo rele ChatGPT a. Donk, e WhatsApp bay opsyon sa a tou, ok? Pou dekouvri li, pou konnen kote li ye, nou prale nan WhatsApp. Ok? Kounye a, lè w al nan WhatsApp, ou prale la, nan ti siy ble sa a, vè di, sorry. Epi nou wè, li make New AI Chat. Kisa w ap fè? W ap klike sou li. Rezon k fè pa m nan parèt konsa, se paske m gentan aktive pa m nan. Imedyatman ou klike sou sa nou wè m klike a, li p ap parèt konsa. L ap di w pou fè yon demand, tankou yon request. W ap klike sou demand lan. Aprè, nan apremidi oubyen nan demen, lè w tounen ladan l, w ap jwenn li konsa. Kounye a la, tout sa yo se AI yo ye. Men, yo espesyalize nan afè pa yo. Sa n ap fokis jodi a, n ap fokis sou Meta AI, ki se WhatsApp la. Ok, men ni. Men ni. Kisa, ki wòl li? Wòl li, se ke tout sa w bezwen, ou ka mande l li. Ok? Pa egzanp, mwen ap di li ke pou l rakonte m yon istwa avan ke mwen dòmi. Ok? M te gentan. Ok, men ni. Wè, tell me a bedtime story. Rakonte m yon istwa pandan, avan ke m al kouche. Ok, sa se sa m di l, epi w klike l. Men ni. Tann, li ekri l ap ekri l. Wè, men ni. Men istwa. Ok, sa vle di mwen m chwazi fè pa m nan an anglè, ou ka chwazi fè pa w la an fransè, an panyòl, eksetera. E si w ta vle kopye sa a tou, w al mete l nan translate, w ap wè sa l vle di. Sa se istwa. Sa vle di whatever kesyon w genyen, ou poze l li, ou ekri l li, l ap ba w repons lan. Si pa egzanp nou, n ap fè yon matematik la, nou kole, nou ka di 4, 4 plis, kot siy plis, plis 4, ok, voye l ale. Wè? Wè? Sa se egzanp yo ye. Men li pa oblije sa m mete a. Se pou nou ka konnen opsyon an la ki fè mwen fè l. Donk, se konsa ou ka itilize entelijans atifisyèl pou kèlkeswa sa w ap fè. Ou bezwen fè chèn YouTube, w ap di l kijan yo kreye yon chèn YouTube, l ap mete l pou ou. Ou bezwen yon deskripsyon pou Facebook, pou Instagram, TikTok, l ap fè l pou ou. Jis, se konsa ou itilize l. Aprè sa, lòt yo, jan m te di nou an, ok, jan m te di nou an, lòt yo, ok, men yo, tankou pa egzanp, ou klike sa, men li tou di w fonksyon. Ok, li tou di w fonksyon, kounye a imedyatman se de sa ou bezwen, w ap poze l kesyon de sa. Alò, se konsa ou ka itilize entelijans atifisyèl sou WhatsApp, paske gen plizyè, men sa se sou WhatsApp, ok. Si n te renmen videyo a, pa bliye ban m yon like, pa bliye pataje videyo a. A la prochèn, bye.